Epi m di w nan telefòn wi. Akèj t ap pale la? Avèk yon moun m t ap pale pou travay ti sè m nan la. Waw, men cheri a bèl mesye. Ah, ou konnen bebe. Ou konnen m te fè bèl pou ou. Ou konnen w ap vini. Lè w gen strès se konsa pou anmize e kouri dèyè strès lan paske yon sèl grenn zanmi an m te gen nan zòn nan la, misye ale papa. Malgre m konnen misye pa renmen bay rankou, se wiski l renmen men e pa rankou m renmen mwen, m pran sa pou kò m. Se pa yon zanmi nan zòn nan la vre. Ah, sa bon! Antouka, m pa wè kijan pou m ta di w mèsi paske m tèlman kontan m rive la epi m ap viv ak yon bèl kreyati konsa, sa vrèman fè m plezi paske m wè mizè m fini. M kontan sa tou cheri. E mwen tou kontan. Oh wow. Yeah. Ou vrèman nice baby. Mèsi bè. Ah, an palan cheri, ou gentan manje deja? Yeah, ben m sot benyen sèlman. M poko ap manje non, paske m te manje lè m t ap deplase, ou konprann? M jis ban parèt mwen yon ti kleren pou m bwè paske depi Ayiti m renmen ti gòb mwen, ou konprann? Yeah cheri, ou konnen m gen yon bagay m bezwen pale ansanm avèk ou. De kisa? Konsènan de ti sè m nan. Bè, M ap viv ansanm avèk ti sè m nan la, fò m te mete w okouran dabò. Non baby, m pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Okontrè, ti sè w nan kay la, m pap gen pwoblèm, n ap viv tankou, n ap viv an fanmi, m pa gen pwoblèm avèk sa. Yeah, but ou konnen fòk ou okouran. Yes, m ap viv ansanm avèk ti sè m nan mwen menm, kounye a ou vin la. So, w ap vin sanse gason kay la nan yon sans, paske se sèl ou ki gason. Ok? Aprè sa m vle pou mete w alèz, ou mèt alèz ansanm avè l, m pa vle pou gen pwoblèm ansanm avèk li tou sa. Non men, ki pwoblèm m pral gen avèk sè w? Imajine w, nan mizè sa w soti m Ayiti la, kounye a m ta vin la, m ta vin ba w pwoblèm. Non, e pou pa, pou ti sè w la ou bezwen, ou mèt rilaks, ou mèt, m ap gade l tankou se ti sè pa m, tout bagay prale byen, ou mèt fè m konfyans. Mesye, sa bon. Shit. Mesye, bèl yo ale vre. Pa gen blag misye tap bay wi mesye. Shit, bèl misye pa janm bon bri. Antouka, te m bay misye yon bri papa. Konn sa misye ap regle pase man si misye rive, si l pa rive. Yes. Epi viv avèk yon kreyati tankou w, waw. Antouka baby ou pa bezwen pè pou kesyon de sè w, nou pap gen okenn pwoblèm. Oh eskize wi, m gon zanmi m kap rele m la. Yo! X-boy! Yo, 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 baz mwen, zanmi m! Sa k gen la menn? Yo, sa k gen la papa? M ap byen vibe la avèk bèl madanm mwen la Izo. Ah, m wè avè boul fanm ou papa! Yeah, yeah, uh-huh. Men m rele w pa rele m menn. E men kè la, men sa m sot pran la wi papa, se sa m sot pran la wi menn. Se sa fè m sonje w wi frè. Ou konnen sa nou te konn toujou kraze sa nan baz menn. M ap tann ou la papa, m pa wè w, ou konnen m pa gon nèg nan zòn nan la k pou bri avè m menn. M sonje w anpil wi papa. Ebyen, yo, m ap rele w, m ap rele w, m ap rele w paske m konnen m fenk rive, n ap fè ti pale men. Rele m, rele m, rele m baz mwen, rele m. Paske m gen anpil news, m gen news pou ou, m gen news pou ou papa. Rele m frè, pa ezite rele m. Wa boul fanm ou papa, m pa ka kenbe w anpil papa. Yeah, ale, on love. Ebyen ok Zo, pa gen pwoblèm. On vye zanmi m wi, bon zanmi m men. Antouka cheri, m byen kontan. An palan bebe, ann soti non, sa w panse? Nou pral tou pase al fè ti shopping ba sa. Pral achte rad pou mwen? Yes baby. Oh. Ap mennen w fè shopping. Thank you. Ok baby. Nou prale cheri? Yeah. Oh my love. An jwèt konsa, gade m tou bwè boutèy kleren an mesye. Lè Leprens te la, menm l vle l pa t konn vle m bwè tout kleren sa paske l te di konsa pou m pa gwo mòn. Boss man. Sa k ap fèt la patnè pa m? Mesye Dom, kòman nou ye la? Konnen nèg ap fè efò. Yeah, e sa l ye man. Frè pa m, sa e kòstòmè a mennen ba ou la papa. M konnen se demachè m ye papa. Fò m jere tèt mwen. Ba misye yon bon ti machin paske misye fèk vin nan peyi a la papa. Ba misye yon bon ti machin non frè. Ah monchè frè, ou konnen m pa ka pa jere w. E frè m ou ye. Depi nèg ou mennen yon nèg ban mwen e nèg pa m li ye tou, m ap jere l. Ebyen ok, ou konnen se demachè m ye menm. Degaj pa misye, pa la misye. kòb, e Micheline, depi m vini la w ap jere m, se sa k fè m vin mezi w la, m panse kanmenm w ap fè yon bagay pou mwen menm. Ayisyen ak Ayisyen, ou konnen kòman bagay yo ye. Frè, depi w vin la, ou pou vin tou kòrèk, tout bagay oke, mwen m se solisyon an, tout pwoblèm. Antanke Ayisyen, Ayisyen m pa ka pa jere w. Ou wè se Ayiti machin liks, isi se yon mwayen de transpòtasyon li ye. Se li pou fè w travay, fè w regle yon aktivite moun pa gen tan pou moun isi. Ya, m wè kòman bagay yo ye, paske pa prèske pa gen moun apye nan lari a men tout moun gen machin yo e mwen menm, konprann, m te antre nan sistèm nan tou men. Men pa gen pwoblèm, ou lakay ou la, w ap jwenn tout sèvis ou bezwen. Aktyèlman la, se misye k konn sa la. Gen plizyè machin la, sa se pou mwen, gen plizyè lòt la yo. Ok, mwen kite m gade sa non men. Gade sa w renmen epi depi w renmen. Èske li ouvè non? Men wè, tout bagay la ouvè, men kle a baz. Ya ok. Bon ok kouzen pam. Bon, m gen yon apèl la, m ap pran apèl la, ou menm n a pale aprè. Ah, mwen anndan m byen fre wi papa. Bebe, apa w te la? Oh, kote w pral la? M ap sòti, m ap rive pi devan. Sòti m nan kay ansanm avè w pa menm di m anyen w ap sòti. Oh, m ap sòti? Kòman sa? M pa gen dwa sòti? Oh, ah bon? Yeah, an pasan, gade pou w wè si w ka met yon ti pwa nan dife pou mwen, epi lave ti veso paske yo sal, ou konprann? Epi fè kèk ti aranjman. Oh, mete pwa nan dife, lave veso. M pa konprann. Enben e tchoul m te vin fè isi an la? Mwen m di w lave yon bagay epi w ap pede pa lave. Ou di m lave yon bagay, m pa konprann. Oh oh! Enben e pran m pran. Ah! Ah bon. Ey yo sak pase men? Kot sa men? Oh konsa menm? Ay apa la vò fè bouch ou reponn moun non men. Oh gad on pozan bon ap vin kraze kay la. Depi talè map chèche bèt pa jou a ma m sou kote la. Eh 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 pa lakay wap vin pale konsa non non non. Rele Stephano la pou sa w pa rele l pou sa e devan devan pòt mwen an pou wap vin pale konsa. Oh non mesye konprann ou konprann ou e pa devan pòt mwen an pou wap vin pale konsa non konprann. E ou kap kap gate tifi a m te tifi a nan piscine bagay sa yo nan fè nan fè pil pil tenten nou la bagay. Ou pa dakò? Konprann? Manzè pa respekte gran blòdè non. Yo tchou man e Stéphanie gen pa pale w kiyès ki Zimbabwe a men. Sèl sa m ka di w papa, lè Stéphanie vini, di l m te vin kote l la ba Sèl sa m ka di w. E yo blòdè sa ki e e e sa k pase la? Bon depi 35 sa ou menm ou wè m ap pale ou anpil ou pa menm pa. Oh m te konn nan ki mannigèt ou ye m tande bri m pa konn menm konn si se ou menm k ap pale la. Oh si yo te pran m yo te vin pran m mwen pa t ap janm di anyen ou menm. Kè m fè kwè e pa sòti ou t ap sòti? mesye, an, se konsa relasyon ye nan Amerika. Pou m gon fanm li fè 3 jou deyò, 3 jou deyò l ap sòti, m pa konn kote l fè, m pa konn si l ap viv, m pa konnen. L ap sòti, o wi, Prince, mete pwa nan dife, mete yon ti pwa pou mwen. Franchman, manzè fè yon, rann mwen yon gwo sèvis li antre m isi, men jan m wè manzè ap fonksyone a mwen menm m p ap ka pran l nan men l non, franchman. Konprann? Rantre isi se youn, men viv isi tou l pa fasil non. Antouka. Hi. Hello. Se ou menm ki Le Prince lan? Wi, kòman w ye? Bedou ba w tout prensip kay lan deja? Tankou ki prensip konsa? Anyway, kote w sòti Ayiti? Oh, nèg Kafoufèy mwen ye, nèg Kafoufèy. Nèg Kafoufèy? Nan ki baz w sòti Ayiti? Nan baz Izo yo? Kòman? An? Baz vòlè. Eskize w? Ou anvi di yon bagay? Kòman baz vòlè a demwazèl? Bon ti sè madanm mwen w ye ou pa respekte m. E alò? Sa w vle di nan sa? Enben, Bedou gen 3 jou, Bedou gen 3 jou li sòti e voye l voye w vin derespekte m madam. Bedou ap travay ou pap regle anyen men ou pa sipoze gen anyen pou w di a sa. Sa pa regade w. Kounya kè w kontan la? Kè m kontan? Wi m kontan paske m kontan e Bedou antre m isi m kontan. Ah of course w kontan, Bedou fè w zèv li retire w nan mizè Ayiti. Kounya la w tap pa nan bwa kale, kawotchou nan mouda w tout bagay sa yo. Of course w kontan. Oh M tap pran nan bwa kale. Kòman sa m pa yon bandi non madam. Anyway, ti konsèy m te ka ba ou. Bò isi an se fanm ki kòmande. So mache sou 13 ou pou pa pile 14 ou. Nenpòt ti kaka w fè, m ap rele 911 pou vin bote w la fout ou nan prizon. Ou konprann sa m di w lan? Oh, kòman, sa k 911 nan menm? Si w pa konprann, Google li, ok? Ou vin pi bèl, sa k pase menm? Ah men cheri ou konnen tout pawòl, tout bote sa yo e pou yo ye. Vrèman? Yeah. Pou ou m ap travay pou m fè tèt mwen bèl chouchou sa w panse? Thank you baby. Ou konn sa deja. Epi ou manke m twòp pou mwen depi lè bouton lan vini m pa ka gen kontwòl ou. Cheri ban m di w ou konnen moun Ayiti sa depi yo vini ou konnen tout koze yo pwale an Ayiti y ap pale pawòl biznis ou mwen m pa renmen sa. Ya, men si m te konnen konsa bagay yo t ap vin ye, m pa t ap fin kouzon an. Ma chérie, pa fè sa. Ou konnen kouzen m, ou konn kòman Ayiti ye, pwoblèm, ensekirite, ou konn tout bagay sa yo, chouchou. M konprann. M pa ta ka kite l. Ou konn sa, papi. Kòman? Ou konn sa. Ou konnen w bèl anpil. Ma chérie, ou m ap fè tèt mwen bèl, sa w panse? Ou konn sa, papi. Mon chéri, tout pale sa yo, e kwè w gen madanm? Madanm? M konn avè l, se avè w m ap panse. Mwen avè m w ap panse, ou kwè sa? E toujou konsa, nou gen madanm but avè m w ap panse. Wi, nou vin la pou n fè tèt nou plezi, nou vin enjoy lavi. E pou di m cheri. Cheri, ban m ba w an pasan, bil machin nan poko peye non. Cheri, tout bagay la sou kontwòl, tout bagay sou kontwòl. Non bèdè, kay la tou pa bliye non papi. M konnen, sèl bagay m p ap rate vre. Sa k fè m renmen w cheri. Ah, ou konnen. Hello. I'm good, and you? Yes. Non, li gentan two ta. Mwen apèn kite biwo, m pa kwè m ap ka tounen ankò. Of course, ou ka vini demen si Dye ve. Mwen gen yon meeting mwen prale nan maten. So, ou mèt ale, epi lè m vini m ap fè w konnen n ap rankontre. Non, ou kapab pale avèk asistan m. Bien sûr. Alright, pa gen pwoblèm. Thank you. Bye bye. Yeah. Bonne nuit à toi aussi. Mezanmi, sa m pral di Leprens? M soti, m pa menm konn kote m prale, m pa t pale avèk li. Mezanmi, piga l fache non, Seyè. Antouka, m pral pale avè l. Si l parèt dous, m ap dous avè l. Depi l parèt l ap monte sou mwen, m prèt an bourik sou li. Hey baby! Kòman ye chouchou? Kanpo wi. Kòman sa ye? Kanpo.